Kote w sot la? Pi ba la m soti wi. Sa k pase? Anyen serye. Ou bèl wi. E vre, mèsi. Ou pap chita, dabitid ou konnen la m toujou baze m depi m nan telefòn. Mwen fè ti chita menm. Chita ta konn pale. Ah, ou konnen la. Pa regle anyen non, m jis poze m. Sa w regle ou menm? Anyen. Kòman yaj ou ye? Li byen wi, gras a Dye. Li byen. Kounya la, jan m wè w la, ou gen mennaj? Non, pa itil la wi. Kòman pa itil la? Pa itil la wi. M grangou, pa dat m grangou la. Oh oh. Pita fou. Kòman grangou a? Grangou. E kwè w gen mennaj? Sot mennaj ou a? Ah, li la, ou konnen pa gen. Kòman l pa genyen an? Li pa genyen, si l te genyen, l t ap ban mwen. Konnen bagay sa yo toujou nan kè kwè m di w kale je w. Oh oh! Oubyen, li fè tout sa l gen pou l. Lè l genyen, l ban mwen. Silans! Moun pa pran gason pou bagay sa yo ankò pitit. Kon fò m di w kite lanmou mennen w, ou kite lanmou mennen w, ou kite lanmou mennen w, oh oh! Bon m renmen l, lè l genyen l pataje ansanm avè m, si l pa gen. Kisa l pat bon men grangou ap touye w li pataje ansanm. Pitit kale je w tande. Kounya depi w pran yon gason, se pou gason an ba w lajan e pou l vide lajan sou w, oh oh pitit egare w ye. Bonswa medam. Oh. Ebyen la. Sa n gen n pale anpil konsa depi lòt bò a m tande n ap. Nou pa chita pitit. M chita m pran zen. Konnen menm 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 ansyen tenten l te konn ap di m yo, ou tande l gen mennaj li vin la l ap plenyen ban mwen yo l grangou. Ki istwa sa? Gen zen sa toujou, ou pa konnen depi w gen yon nèg fò w pran lajan nan men l? Lè l genyen li ban mwen, si l pa genyen tou, se tou nòmal pou m soufri ansanm avè l. Se mwen k t ap di l sa l pa t ap kwè. Kounye a depi w pran yon nèg pitit li pa ka ba w lajan, se mete l atè wi. Kòman sa? Sa w fè nèg ki pa ka ba w lajan? Kòman sa? No lajan, no love. Non, m ka toujou ba l love. Manje lanmou an, manje lanmou an. Lè w grangou an, manje lanmou an, al manje lanmou an kounye a. Epi tou sa nou gen nou pale twòp de li konsa. E mwen m te la. E sa w gen la menm? Ou pa konn sa m genyen deja? Sa m te konnen? Ou gen moun ki bat ou la? Di m non. Ou konnen mwen, m klè, m gen tout bagay. M gen zam, m gen tout bagay. Whatever moun ki bat ou an. Bon, sa w genyen yo pa plane yo fini. Sa w gen la menm? Bon, ou gen pwoblèm? M grangou. Kisa? Ou grangou cheri. Bon, bon, ou konnen pou mwen nan pa gen anyen. Sa pase menm? Ou janm genyen? Ou janm gen? Ou pa janm gen kòb non menm. Men e pou ou m ap travay cheri. Ou konnen, ou pa konn sa? Ou pa konnen e pou ou m ap travay? Pou mwen w ap travay. Ok, pou kiyès? Ou konnen m gen lòt fanm? Mwen menm si konn sa w di mwen la. Pou ta gen lòt fanm menm. Epi, sa pase menm? Di m sa pase. Ou fè, ou vrèman dous la wi. Enben, depi w wè sa, wè si w wè ou pa ka ban m kòb, m se ra kite wi. Oh, tout sa ladann tou cheri. Oh. E pa ou menm ki te di m ou pap janm kite m nan? Non, m pa ka soufri. Manje wi, ou di m wi. M pa ka soufri. Jezi, nan kisa m pran la? Oh, ou fè m sezi, Nayou. Oh. Tout zanmi m yo ap di m yon pakèt bèl pawòl, si, si. Yo di m gen zam. Yo pa bezwen di m sa, yo pa bezwen di m sa. M parèt kote yo a, m grangou, y ap di m yon pakèt bèl bagay. Tandiske m gen mennaj vre. Bon sa mennaj sa itil mwen la? Anyen. Men, an pou jan m ap predi pou ou, mwen fè w fre konsa, en. Gad jan m fè w bèl. Kounye a ou gentan ap rann mwen engratitid. Tout sa w di a la pa itil mwen la. E grangou m di m grangou, m grangou. Sa w vle fè? Anbyen n ap kite. Jodi an la menm.